Vrè non Dibango se Ralph. Misye rele tèt li Ralph le Chanteur. Dibango fèt Ayiti, espesyalman vil Mirebalais, e se la l ap viv aktyèlman. Odepa, Dibango se yon pasyone mizik, rèv Dibango se vin yon gran chantè. E se sa k fè tout pasyon l se chante ak danse. Piske pa gen anpil enfòmasyon ki disponib de Dibango, moun ki konnen l byen temwanye prezans li nan diferan gwoup dans ak patisipasyon l nan kèk konkou ki fèt nan zòn Mirebalais. Dibango se yon jèn ki oze anpil epi ki toujou fonse pou l eseye atenn objektif li. Etandone TikTok se rezo sosyal kote kominote ayisyèn nan pi aktif epi ki souvan konekte ak odyans similè yo tankou Jamayik, Matinik, Gwadloup epi kèk peyi nan Afrik lan. Byen rapid Dibango pral itilize TikTok kòm rezo sosyal pou l eseye vann tèt li epi pwouve talan l genyen pandan l ap entèprete de chanson popilè nan kominote ayisyèn nan. Èske w ap kanpe dèyè tout sa w di yo? Èske w ap toujou la lè maladi yo? Lanmou se yon grenn bal, se lè w pès ou wè l. Olye mwen soufri nan lanmou, m pito jwe pèsonèl. Okòmansman bagay yo pa t fasil menm pou Dibango. Misye te konn sibi anpil imilyasyon ak kritik nan kòmantè videyo l yo. Paske anpil moun pa t apresye sa misye t ap fè an epi jije jès li yo kòmkwa jès sa yo ta sanble a jès masisi. Men Dibango pa t janm dekouraje e l te toujou reponn kòmantè negatif yo konsa. Pa ka konprann mwen, paske w pa nan plas mwen. Bondye soti lwen avè m pou m rive la. Tout bagay yo pral kòmanse se kote Dibango kòmanse entèprete de chanson etranjè kote l ap eseye touche lòt piblik epi elaji odyans li. Kote nan videyo l yo l afiche plizyè drapo jis pou moun ka kòmante epi eseye devine nasyonalite l. Estrateji sa ki kòmanse mache pou Dibango, stil videyo sa yo popilè sou paj li an epi anpil etranje tonbe kòmante an esperan ke Dibango a devwale nasyonalite l. Menm Ayisyen arive pran nan kou an tou. Lè yo mande misye si l se Ayisyen, misye pase yo nan betiz epi li reponn konsa. Original Mister Flavour, Honey Lina, every day na party. Sa ki vin fè plis moun kòmanse kirye pou konn kiyès misye ye tout bon vre epi kèk moun kòmanse rayi l ap joure l paske yo estime ke misye ap pase yo nan betiz epi inyore nasyonalite l.